E Hugues Brun anonse nou ke poul la ponn plizyè grenn ze. Alò lapolis la moun yo t ap mande a, l ap rive sou yo jodi an la. Alo lapolis avèk vwa Anel Joseph. En gwo koze. Hugues Brun, moun yo ap tann li wi papa. Alo lapolis poul la ponn anpil grenn ze nan alo lapolis la. E anpil bagay pale. E mwen, nan premye tan, senatè lan te di yon stasyon radyo, yon konsè nou yo, ke jounalis pa tribinal. Lè yo te rele l pou entèvyou, te di jounalis pa tribinal. Konfrè nou nan Kiskeya, nou pa t pèdi tan rele l. Nou pa gen tan pou sa tou dayè. Te di jounalis pa tribinal, men m sezi te t ap tande li e kay Valéry. Yon entèvyou. Val, lè w gen yon ti tan refè entèvyou a tande, e byen ke w te prese w di sa tou, gen avyon ki t ap tann ou, m ka konprann sa. Lè w gen yon ti tan fè entèvyou a, paske twòp moun sou swaf yo nan kokennchenn entèvyou sa a, Val. E nan fen entèvyou a, kanmarad la, onorab la, di li pa Levaillant Louis Jeune, e nou konnen Levaillant Louis Jeune pase de prezantasyon, ansyen prezidan chanm depite, poko bon kote, kounye a, li di l pa senatè Limage. Senatè Limage mouri nan yon terib aksidan, menm se moun Gonayiv, Latibonit, e sa yo bezwen apwofondi, Val. Donk, lè w gen yon ti tan, bay popilasyon satisfaksyon. Epi, Garcia Delva, nan entèvyou a, m tande l di w, paske l gen respè pou ou, ki fè l vini. Poutan, gen lòt ki te rele l, li di, jounalis pa tribinal. M ta renmen konnen ke, kòm kanmarad sa, onorab la, se yon bwa pi wo, ki wè pli lwen. Li nan tout bagay, nan mizik, nan tout bagay. Lòt ou pa gen respè pou yo, papa. Ou konn tande non yo nan dwòg. Ou tande non yo nan bagay kidnaping. Lòt ou pa gen respè pou, nan ki sans ou pa gen respè pou yo? Fò ta plizoumwen esplisit. E donk, m pa konprann. Epi, nan menm entèvyou an, onorab, si y ap dekòtike entèvyou sa a, mwen menm, nan entèvyou konsa, lè w di m ou te an vwayaj, ou annik parèt, vwazinay se fanmi, bèl mo, bèl pawòl, bèl pawòl, m tande nan bouch ou, vwazinay se fanmi, vwazin nan vin kote w, ou prete l 1 milyon goud, san grate tèt. Men, semèn dènyè, m tande w fè arete yon pwoteje w oubyen yon gadyen w ki pran nan lyon w, men finalman ou pa pridan. Ou pa kab dòmi ak tout lyon sa yo nan kay mèt la. Poukisa yo met labank? A wi, bank lan vre, gen ti kesyon enpètinan tou wi. Li pral mande w pwovnans. O, bank lan anmèdan tou nan sans sa. Vrèman, li pral mande w pwovnans vrèman. Donk, sa kite m sou swaf mwen. Ou pa pridan ditou. Yon peyi frajil konsa, pou gen tout lyon sa yo a disponib lakay ou. De tout fason, entèvyou sa a, m ta swete ke pou yo agrandi l. Epi nan sid kapital la, Guerrier, sitiyasyon an terib, terib. Donk, gon jèn enfimyè ki sot travay, m gon panse espesyal pou fanmi moun sa yo maten an. Jèn demwazèl ki mouri jan l mouri an, sou volan machin li, jèn gason sa a nan Unibank ki te abite nan Chavann nan, ki mouri nan menm kondisyon an. Fano Kabe manke kite po l tou. Aux yeux aux yeux de tout le monde. Mezanmi, otorite peyi a, ban m di nou yon bagay. Pou Matisan, ti koridò sa a, ki relye 5 depatman jewografik peyi Dayiti, pou nou livre l konsa? Anel Joseph osi fò ke lè l te nan Latibonit la pandan l nan prizon an. Lame Anel Joseph la deplòtonnen bay yon egzibisyon yè maten, avan yè maten nan Machan Desalin tout moun met men nan tèt pou yo wè yon bagay konsa. E premye fwa nan istwa m wè y arete yon chèf gang epi patizan l yo e pa mawon yo mawon. Se konfwontasyon y al fè avèk lapolis. E m tande n ap pale pou mennen Anel nan tribinal. Veye zo nou tande. Veye zo nou. E nèg li yo ap pare la pou yo vin pran l nan men nou. Bon enfòmasyon vant bèf ke m ba nou la. Donk finalman mesye, abse a pete nan figi nou. Fòk nou rann nou kont ke nou se yon bann initil, hein, k ap gaspiye kòb yon peyi pou granmesi, k ap gaspiye gwo kòtèj, sekirite pasi pala. Yon bann voryen, yon bann bouda chire n te ye. Yon bann bouda chire k pa t kanpe sou anyen. E Leta ta dwe bay peyi a yon kout men tou. Si Leta a tou pa t yon Leta vwayou, menm jan ak tout lòt vwayou yo. Kòman w konprann pou yon Leta ap peye dezyèm, twazyèm rezidans pou yon nèg? M tande tout minis, tout sekretè deta w tande k vin la, nèg la pa t ka manje, pa t ka manje. Rezidans li se Vivi Michel, se Laboul, se Montay Nwa. Men lè nou pran tout nou tout konsa, Nou rezime nou an Montay Nwa, an Tomasen, an Vivi Michel, an kouman Bèlvil, an kouman lòt bagay la, kouman l rele ankò? Ou di Laboul deja. Kote kay Gracia a, kote l ye li menm? Vivi Michel. Donk, se ke se nòmal. N ap plenyen nou pa gen kòb, n ap plenyen nou razè. Nou gen 5 depatman, paske poukisa m di 5 depatman? Matisan se depatman Lwès, Matisan se Fontamara, Matisan se Gresye, Matisan se Mèje, Matisan se depatman Lwès se Maryani, depatman Lwès se Lewogàn. Alò Matisan ankò depatman Lwès. Li se Grandans, li se Sid, li se Sidès. Pou nou livre l konsa vre, mesye, epi nou rete nan konfò nou, depi nou fini nou moute Vivi Michel, nou moute Montay Nwa, nou moute Laboul. E Leta k fè sa tou. Li pran bann bouda chire k t ap manje pen ak rache, yo pran yo fè yo minis, fè yo sekretè deta, epi retire yo nan pèp lan. Poukisa Fontamara gon pil kay, yo pa ka lwe yon kay Fontamara pou direktè lapolis la? Si yo ta lwe yon kay Fontamara pou direktè lapolis la, omwen mwen menm tou pa midi m ta goute, ti wòch ta goute dyès. Lè direktè a pral pase sou wout la, yo t ap mete yon kòtèj sou wout lan, malerèz ki sot lavil lan, li t ap antre lakay li. Etidyan ki Lewogàn ki nan inivèsite Pòtoprens lan, kòm direktè lapolis la pral pase sou wout la pou l al lakay li Fontamara, omwen nou menm tou nou ta pase tou lè l fin pase. Poukisa menm leta sa a pa ka lwe kay pou minis yo? Gen bèl kay Fontamara, gen bèl kay Matisan, gen bèl kay Gresye, gen bèl kay Maryani, nèg ki gen kòb fè. Poukisa leta a pa lwe kay sa yo tou? Voye enpe epav la. Omwen yo menm tou lè yo pral lakay yo, lè y ap vin nan maten, mwen menm m ap pwofite pou pami diri. M se moun tou. Yo rezime peyi a an Montay Nwa, kounye a depi ou pa nèg Montay Nwa, ou pa Laboul, ou pa abite Tomasen, ou pa abite, suivez mon regard. Gade pou wè, chak aprè midi, sou wout Dèlma gen polis, pa vre? Ou jwenn Dèlma 60, ou jwenn Dèlma 75, ou jwenn Dèlma 33, pase otorite, se wout otorite pral pase. Wout Kanapevè lan, gen polis, gen polis, prezidan pral pase, li pral pase bò Natcom, li pral moute, li pral pa, tout wout la gen polis, se nòmal. Senatè entèl, se la l ap moute. Vivi Michel, Bèlvil, gen polis. Men pouki sa, sa moun ki pral met tèt ou bò teyat, se epav ou ye, se malandren ou ye. Se menm moun yo, yo kite nou ba yo. Men non, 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 m ap tou di nou, tout moun anba yo pa menm moun. M pataje pèn nou, fanmi jèn enfimyè sa. M pataje pèn jèn gason Unibank sa. Leta, ou fèk kare razè. Si w imilye yon vwa ki rele 5 depatman jewografik yon peyi. Lòt la ekri sou paj li maten an, e lè m fin li li, li di, Wè sa l di sou paj la. Se gen lòt jèn ki ekri tou, m pap gentan fin li tout sa yo ekri. Martissant, le trait d'union entre la vie et la mort, ainsi va la République. E se pa sèlman pou rezidans prive yo otorite yo kite zòn sa yo te ye nan yon tan e yo pa deside retounen la, se batiman piblik yo tou. Pa egzanp, gen anpil nan biwo leta yo, ministè yo. Dayè, ministè a konn yon kote, epi biwo minis la nan yon katye rezidansyèl. Atansyon, wi, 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 wi. Nan yon katye rezidansyèl. E gen de ministè. E zòn li, e zòn moun sal. E gen de biwo, zòn moun sal, zòn epav. Gen pisin. Gen de biwo mwen gen pisin nan lakou a. Anplwaye yo pa nesesèman itilize pisin nan. Se de kay prive, moun nan jwenn yon dil a leta, epi li pase leta kay la, ou pa konn nan ki pri. Ministè edikasyon nasyonal, li nan 14 ou 15 lokal. 14, 15. E jan m wè bagay la prale a la, sanble nou menm sou boulva ki parèt des emmerdeurs emmerdants, m pral antre nan lojik je wè bouch pe a. M pral antre nan lojik jounalis konplezan. Paske yon moun ki yon ti kras gen moun nan moun ou nan peyi Dayiti, men gen de batay k ap mennen la jodi a nan sosyete a. Moun yo sispèk ki pa gen twòp tach, y ap chèche tach pou yo avili l. Mwen menm m ap di l, li mèt papa m, li mèt se prezidan de la repiblik la. Depi non w manke enplike nan trafik kidnaping ou vin dè mikwo m nan la, pa gen griyen dan nan sa. Kidnaping wi mesye. Se pran on moun de kont gre li, ou fèmen l on kote, san bwose dan l, san fè twalèt de ba l, san benyen pou ap mande lajan l pa posede pou fè bè, pou fè richès ou, achte bagay egzibe, nèg vann, achte bòt tan kòb, men sa m pa ka, mwen ba l on nèg rale on bout kòb, menm kanmarad la rale on bout kòb, l ap chante epi l ap konte on bout kòb an ameriken. Alò, Epi w apovri yon gwoup moun. Pou m ta rive nan yon faz konsa, pou m nan griyen dan avèk yon jan de bagay konsa. Ou wè kidnaping avèk vyòl, mesye, nan pral bay blese m konsa. Lè m wè sa m ye nan yon sosyete, yon djentlemenn nan tranp mwen, pou yon gwoup de moun pran yon moun fè l di ke Bob fè, mwen fè vyòl! Vyòl pou pran yon moun san konsantman l, ou swa w bat li, swa w mare l pou w kouche l, pou w al nan relasyon ak li. Ke kòm kidnaping nan, ki fè l pa gen menm sò avèk kidnaping nan, kidnaping nan gen ranson ladan l. E sa fè depi yo jije yon nèg yo jwenn ki enplike nan kidnaping, se pèpetite. E, mezanmi, yon sosyete a rive nan yon kafou, kèlkeswa respè m te gen pou moun, depi se nan bagay sa yo lonmen non, kèlkeswa apatenans familyal m ta gen avè w, m pa nan griyen dan avè w, la pa gen rans mèt la. Pa gen konplezans la, pa gen griyen dan la. Gon bann moun ki pòv, gon. Kidnaping nan, kidnaping nan gen ranson ladan l. E sa fè depi yo jije yon nèg yo jwenn ki enplike nan kidnaping, se pèpetite. E, mezanmi, yon sosyete a rive nan yon kafou, kèlkeswa respè m te gen pou moun, depi se nan bagay sa yo lonmen non, kèlkeswa apatenans familyal m ta gen avè w, m pa nan griyen dan avè w, la pa gen rans mèt la. Pa gen konplezans la, pa gen griyen dan la. Gon bann moun ki pòv, gon. Aplodisman, kòman? E Sa, nou, li k ap mache k gen resous, gen ekonomi, wi. Li pa nan rans sa. On minis yo vin rele w, on vye bouda chire w ye. Yo pran w, y ap fè w favè, vye sekretè deta k ap manje mango anba, vye zaboka avèk kouto nan pòch ou. Yo pran w la, se on gouvènman, e konsa gouvènman sa ye la. Se trennen y ap trennen moun, mande w sa kiyès yo ye. Yo trennen kabrit, yo trennen mouton, yo trennen lapen, trennen on bann vye bèt. Yo pran w la. Epi, anvan anyen, fò e kay a pisin pou yo ba ou. Bon, kay a pisin, epi w mande w soufrans pèp la. Gade devan Teyat Nasyonal, on labou fè on mwa ap bay moun gratèl, bay moun maladi. Nan katye popilè yo menm, yo di m ka medam yo grav anpil wi, n a gentan pale de sa. Ok. Ann toujou rete nan twazyèm sikonskripsyon avèk depite. Ou konn sa k fè ka yo grav la? Enfeksyon? Ah, ou sou men w. Ou wè nan lame an la, gen nèg ki. Batay. Se yon gwoup nèg gen yon pil zam ilegal nan men yo. Ban nou ti enfòmasyon. Lapolis la, bagay la pa bon pou li menm, menm, menm. Se vre, Kris la te bay yon konsiltasyon. Men, afè blende a, men tout bagay pa blende. Nou pa gen lagè, pa gen batay. Se yon gwoup nèg gen yon pil zam ilegal nan men yo. Lapolis legal. Ou di pa gen lagè, zam k ap tire. Lapolis legal, nèg la ilegal. Bon, bon, wè sa w ap di a la? Wè sa w ap di a la? Premye fwa m ap di yon mo konsa, se radòt. Eksplike. Ou wè nan lame an la, gen nèg ki disponib e dispoze. Ansyen militè. Ebyen nan lapolis la tou. Ou wè, ou wè, pou triye 15 ansyen militè ka jèvrin yo sou yo. Bon, kilè lame a kraze? Lame a kraze an 94? 94 a nos jours, sa bay konbyen? On nèg ki te gen an petite vingtaine, paske te gen nèg sa yo nan lame a. On nèg ki te an petite vingtaine, on vingtaine avancée nan lame an 94. Li gen konba l ka fè, wi. Men fò l antrene, fò l an aktivite. E se sa yo nou met devan. E se ke, koute, mesye, nou rive nan kafou, il faut combattre la négativité par la positivité. Depi nan espri w, la victoire est dans la tête. Depi nan espri w, wè Sovè Pierre Etienne, nan pou nèg m gen respè pou li. Ou konn poukisa m gen respè pou Sovè Pierre Etienne? Sovè Pierre Etienne gen yon 38. E Sovè Pierre Etienne ki fè m dyanm konsa. Sinon, anba kabann m t ap rete nèt. Il faut attacher à zam Sovè Pierre Etienne gen yon 38 nan men l. Li rive sou 3 me an gèrye. 4 nèg pran l nan anbiskad. Ak 38 li al, li sove tèt li, li rantre lakay li. E li pa kite po l. Sa vle di ke se kouche nou kouche n bay lanmò a pote boure sou nou konsa wi. Anvan, way nèg ravin, way nèg Anèl sa yo. Kisa? Dayè, ou, lapolis la, nèg yo espesyalize. Nèg yo fòme, yo pran fòmasyon pou sa. Nèg sa yo se sou leta yo gen zam nan nan men yo konsa, se balon desè yo fè. Non, men, bon, Alòs, m ap pral di w yon bagay, mwen plis panse volonte k pa gen. Ou panse se kapab, lapolis la pa kapab? Yo pa jwenn lòd, zanmi. Ah! Kòman sa, lòd pou yo jwenn? Kòman sa pou lapolis la pa kapab la? Vwala! Kote vilaj de Dye la pou Vwala ma gloire qui n'est pas pour les jeunes. M ap pral di w yon bagay. Sa w ap di la? Sa w di a se yon gwo bagay. Lè yon moun ap vin di m se blende pou gen pou rezoud pwoblèm ki gen la nan è metwopolitèn nan, mwen di w sou blòf. Ou sou blòf. Paske mwen menm m te leve Matisan, timoun Matisan ke m ye, te gen yon kaporal ki konn pou kont li k ap rantre nan zòn nan. Yo rele l kaporal Rockfeller Maxi. Drôle de coïncidence, li pral vin mononk mwen pa alyans. Lè w ap jwe, n ap jwe mab, fè ti jwèt lè vakans. Kaporal la annik desann kamyonèt la. Dayè machin nan toujou kanpe, depi l wè kaporal la, li kanpe, si te gen 3 moun devan, yo fè l desann nan kamyonèt la pou bay kaporal la yon plas devan. Men kouman kaporal sa antre nan zòn nan. Valiz li nan men l, depi w wè l, pa estènen. E pa vyolan l vyolan, e pa mechan l mechan non. Senbòl la sèlman. Di w antre nan. Kilè bagay yo vin dejenere konsa an Ayiti mesye Guerrier? Se nan peryòd 2000 yo la, peyi a vin fini nan men nou, nan eta sa a. Ton degrengolad, kase fèy kouvri sa. Nèg la pral nan eleksyon, l pran gwoup nèg sa a, tire moun pou li, boule kay moun pou li, epi l mete l bò kote l nan sena, l mete l bò kote l nan depite a, li mete l anndan machin li, epi bandi vin pwoteje, bandi vin an gran, bandi vin awogan, bandi vin gen privilèj, bandi gen otorite k ap pot kòb ba yo. Men kilè bagay la vin dejenere nan men nou la? Alòs, pwoblèm Matisan an, mwen p ap pran n nan men lapolis ki di m se blende pou l genyen pou l rezoud li a. Kot kò espesyalize nan lapolis nasyonal lan? Alò mesye, ou ta pran yon pikòp swat, ou mete 2 pikòp swat ap fè yon lanavèt sou wout Matisan an mesye, ap gen pwoche? Ap gen pwoche? Relèv ap fèt? Nèg ap kapot tèt yo vini? Ah, vin di m la. Ou sot di yon gwo mo la. Sanble se volonte k pa genyen. Lòd ki pou bay. Men, pandan w di pa gen volonte a tou, a chak fwa m wè volonte ap trennen, m anvi marye l ak konplisite. Bon, m pa konnen. Ann ale, Pierre Renel. Ann resevwa Galvès.